Mwen, e toutan m di sa mwen menm. Mwen menm si m te gen mwayen m te pran zam lontan m fout chavire peyi a, pou m fout pran peyi a, m fout mete peyi a sou ray. E toutan m ap fout di sa wi. Mwen m di w si m te gen mwayen, m ta fout pran zam, m fout chavire peyi a, m fout pran pouvwa, epi m mete peyi a sou ray. Ok. Le pays, ce pays, mon pays, notre pays, votre pays, li pa ka chanje, se pa gen yon revolisyon ame. E mwen k fout di nou sa mesye medam. Ok. Ò, i gen twòp kowonpi, i gen twòp vagabon nan peyi a. Ò, si vous n'avez pas les moyens pou aplike politik penal gouvènman an, ou gen pwoblèm. Ou pa tande sa minis la te di w? Minis de la jistis la di w, li di de teritwa pèdi, tout moun defann tèt ou. Konstitisyon mwen defann tèt ou. Ou zafè pa w, si w pa mache ak yon gal 59 milimèt pou defann tèt ou. Ò, la, yon nèg rale zam sou ou, kò yo tire w, ou pral di alò lapolis vin ede w. Ò, vous devez vous défendre d'abord. Fò w fout defann tèt ou avan, aprè lapolis ap vin defann tèt ou avan. Ok, se ou menm, se nou menm, se pèp ayisyen pou ki fout defann tèt li avan. Lè pèp ayisyen defann tèt li, aprè sa va fout lapolis. Men tonnè kraze m mwen menm mèt Malwa Achille. M pap fout mouri an lach. M ap fout mouri avèk zam a la men. Mwen menm mèt Malwa Achille. M pap fout mouri an lach. Je répète, mwen menm mèt Malwa Achille. M pap fout mouri an lach. M ap mouri zam a la men pou m defann peyi m, pou m defann tèt mwen kont kikonk, kont nenpòt ki. Men la k ap menase m. Men poukisa? Si je suis en, m ap bay kolaborasyon avèk grefye yo, yo pa sipoze ap rantre la, ap fè syèj an katimini la. Men poukisa ou fèmen pòt la la menm? Magouy ka fèt anndan an. Magouy, non! Il y a un juge là, un greffier qui est à l'intérieur. Ah, men sa fèt anndan an. Y ap syèje an, sa fèt anndan an. Sa fout fèt anndan la. Nou menm antanke avoka, kisa nou deside menm? Mwen menm antanke avoka, je travaille avec mes clients. E m pa gen chèk leta nan men m. Men chèk mwen se kliyan m. Ò kliyan m ap fè menas, kliyan m an soufrans, mwen gen chaje dòdò dosye la. M pa ka pase dosye yo, m gen pwoblèm. Se paske pa gen komisè, pa gen gouvènman, pa gen syèj. I gen yon afè de politik k ap brase bil anndan pakè Pòtoprens. Ok, fò sa rezoud. Grefye ap fè grèv, komisè gouvènman ap fè grèv, komisè gouvènman ki la pou sekirize peyi a, ki la pou sekirize popilasyon an, ki lè komisè gouvènman son la pou aplike la politik penal du gouvernement, epi, oh, gade la poursuite, epi komisè gouvènman ap fè grèv nan yon peyi. Mesye, tande byen mwen. Komisè gouvènman yo, se yo ki la, wi, pou ede sosyete a kont banditism, kont kisa? Kont dilè dwòg, kont abi dotorite, kont tout bagay. Epi komisè gouvènman ap fè grèv. Ebyen, a kisa yo fout peyi sa livre la, mesye? A kisa yo livre la? Oh, yo lage m nan lari a. A kisa fout peyi sa fout livre la? Oh, si les commissaires du gouvernement sont, ils sont là pour appliquer la politique pénale du gouvernement, or, ils sont en rébellion avec le gouvernement, fò gouvènman an di yon bagay. Depi komisè gouvènman ap fè grèv, se yo an rébelyon avèk le pouvwa an plas. Menm nou sot ki avoka, n ap soufri an plas. Ok? Ke nou gen moun nan prizon, habeas corpus pa ka pase, nou pa gen koreksyonèl, il n'y a pas eu d'assises criminelles, e komisè gouvènman ap fè grèv nan pakè Pòtoprens, epi w ap wè komisè ap travay, avoka la, aktyèlman dèyè do m nan la gon syèj ki la. Ò, èske lè gen yon syèj ki la, kiyès k ap pran syèj la? Se yon jij, yon grefye. Èske grefye sa pa nan grèv la tou? Ò, m ap montre w la, aktyèlman la, gon grèv anndan la, gon syèj anndan la. Gon syèj anndan la, gon grefye k ap pran syèj. Ò, m ap di grefye konsa, ò, nou zòt, nou p ap travay avèk Leta. Nou pa gen chèk Leta nan men nou. Ò, n ap travay avèk kliyan nou. Ò, oubyen grèv la pran, oubyen yo leve grèv la. Paske nou menm avoka, nou la pou nou kapab defann kliyan nou. Ò, yo pa ka fèmen yon pòt la, gon jij anndan an, gon grefye anndan an la, k ap pran syèj. Èske gen grèv, mesye? Pa gen grèv? Pa gen grèv! Il n'y a pas eu de grève! E pa politik li ye. Si gen grèv anndan an, si gen grèv nasyonal nan peyi a, pa ka fout gen syèj anndan la. Ò, il y a un juge qui se trouve à l'intérieur de cette salle, i gon grefye ki la tou. Ò, sekrètman, se pou nou rete kanpe la, pou nou wè efektivman, il n'y a pas de siège. Un. Dezyèmman, mwen menm Mèt Mario Aswil, m ap pale pou tout avoka yo. Avoka fout soufri. Avoka gen pwoblèm. N ap resevwa menas. Bagay Ariel Henry pa fout di anyen. Minis la pa fout di anyen. Nan fout sa. Èske se fout peyi a fout bagay a? Ò, sa ki vin rive, m pa fout gen chèk leta nan men m. M ap travay avèk kliyan mwen. Ò, oubyen nèg yo fout ranje peyi a oubyen yo fout kite peyi a. Li pa posib sa. Ou toujou ap nou menase, Mèt Aswil. Donk, sa nou. Wè, gade. Bon m di w la, dèyè do m nan la, gon syèj anndan la. I gon grefye anndan la. I fout gon syèj la anndan la. Ki jij ki anndan? Gon jij, e jij Malèn avèk yon grefye anndan la. Ò, gade, gade, si gen grèv, si gen grèv, Fò ke pa gen anyen k ap fonksyone o nivo di tribinal de bagay Pòtoprens. Ò! M pa ka demontre se yon enfraksyon. Men, se pou nou rete la, pou nou wè ki grefye, avèk ki jij k ap pran syèj la anndan tribinal pakè Pòtoprens. Yo di komisè gouvènman ap fè grèv, yo gen chèk leta. Ò, yo di grefye ap fè grèv, y ap mande pèdiyèm, y ap mande sesi. E y ap fè konsta byen chè. Y ap fè konsta byen chè. Mwen pa gen pwoblèm avèk lè revandikasyon dè grefye. Men, an prensip, an prensip sa a, si gen grèv nan peyi a, fòk grefye yo pa pran syèj la. Ò, mwen menm antank avoka, mwen gen prè de 3 zan m pa ka, gade, gen kliyan ki vle tiye m, mwa edmi ap fè grèv, voye je nou anndan, voye je nou anndan, gade pou wè. Moun ap mouri. Mwen panse li pa nòmal, li pa nòmal. Li pa nòmal. Tribinal fèmen. Epi pou wè, tout moun di gen grèv, epi gon pati moun k ap fonksyone. Pa posib sa. Mwen menm ta renmen nou poze m kesyon. Nou twouve sa ensiltan? Li pa nòmal, mèt la. Sa fè anviwon yon mwa edmi kote gen de moun ki enkasere nan prizon sivil de Pòtoprens. Si n ale la nan komisarya Pòtoprens aktyèlman la, gen 40 fanm nan yon espas 3 mèt ki pa posib. Poukisa yo pa fè syèj pou yo? Pandan se tan yo di yo nan grèv, epi la, syèj k ap fèt li pa posib. Poukisa grèv la menm? Nou pa konnen pou yo kont minis jistis la. Pèmèt mwen di sa konsa, kont minis jistis la. Si minis jistis la pa reveye, y ap jete l. Mwen mande mwen menm pou grèv la leve, paske grèv la pa ka fonksyone konsa. Nou di gen grèv epi tribinal ap fonksyone. Nan 18 jiridiksyon epi l ap fonksyone, pa posib. Poukisa syèj la pran la? Mwen, men syèj la pran nan katimini. Syèj la pran nan lòt bagay. Li pa posib. Ou pa konprann? Li pa posib menm. Leta peye l, li menm li gen, li gade, li menm li gen pati politik pa l, li gen moun pa l, li mare nan pye tab moun, mwen m pa mare nan pye tab moun. Ok, dwayen gen dwa di, dwayen gen dwa di li pa renmen sa mèt Magloire fin, dwayen petèt ka mare nan pye tab on moun, mwen menm antank avoka, m pa fout mare nan pye tab moun. Se pou sa ke, ban m montre w on bagay, ban m montre w on bagay, mwen menm lè m ap pale, mwen, m pa ret ak timoun avèk dwayen an. Ok, mwen menm mwen pase, j'ai toujours en ma possession. M toujou la an posesyon, m toujou gen fout tòj mwen la antank avoka. Ou wè? M gen tout tòj mwen la antank avoka. Dwayen gen dwa di se pa renmen. Dwayen se un homme politique. Men mwen menm sa ki vin rive, mwen òm politik m ap defann pèp la. Dwayen chita nan yon biwo, e mwen k ap defann plizyè moun ki nan prizon, sa pi mal. Dwayen ap friz, li gen machin, li gen sekirite, e mwen menm antank avoka, ki gen prè de 25 a 30 moun nan prizon, m pa ka libere yo. Y ap rele w chak jou. Y ap rele m chak jou. Sa pi mal. Sa pi mal. Dwayen gen dwa di sa l vle, dwayen mare nan pye tab politik moun.